Nou salye tout moun, nou di yon gran bonjou a tout moun k ap gade nou la, ki pral gad ti bout videyo sa. Si w pral gade l nan maten, nou di w bonjou, si aswè w ap wè l tou, nou di w bonswa. Donk ti bout videyo sa n ap fè l egzakteman la. E ou menm ki toujou ap gade videyo nou, n ap pale w de Petron Pay. E ou pa kwè, ebyen nou jis fè videyo sa pou nou montre w, ok. Pa gen youn nan biznis sa yo nan moman la ki ka gen transparans Petron Pay la. Donk se yon biznis serye, se yon bagay malè. Donk tout vandredi nou te fè retrè, nou t ap montre w nan videyo. Enben jodi a la lendi bonè 21 an la, nou deja ap fè yon retrè la pou nou montre w kòman sa ye nan Petron Pay. Donk nou pa vin pou rete, sèlman retrè a nou pral fè ansanm avè w pou kapab wè kòman sa ye. Rapidman m pral antre nan paj mwen an la. Ok, donk vandredi a nou te fè yon retrè 1510 dola ameriken. So jodi a la nou pral fè youn lendi bonè la, nou deja gen 985 mil dola ameriken sou kont nou. Nou prale nan bò dwat la, nan bò goch, nou prale sou finansye, epi nou prale sou retrè. Gen anpil nèg k ap prezante yon biznis, yo pa ka ba w prèv sa n ap ba ou yo la. N ap montre w kòman bagay yo ye nan Petron Pay. Ou wè la, men ni, 1510 dola, nou te retire, e ki dat li te ye, ok, li te 2020, le 12, le 18, douzyèm mwa 2020, a 8 è 27. Donk se konsa sa ye. Tout sa yo se retrè nou fè le 14, le 9, le 8, le 6, etc. Donk sa yo se retrè, w ap wè yo di w la achevé, achevé, sa vle di tout kòb sa yo vin jwenn nou. Donk pa gen manti nan sa, nou pral fè yon retrè, n ap di fè un nouveau retrait. Donk nou pral retire kòb sa nou gen la rapidman la. Ok, swiv avè nou, nou pral fè retrè rapidman la. Men ni, yo di m retrè minimòm ke m ka fè se 25 dola. Kantite ke m ka retire, m genyen se 985 dola. Donk nou pral retire 985 dola rapidman la. An nou swiv avè m, men ni, m di fè mentnan. Ok. Donk la n ap swiv. Kòb la deja soti sou kont mwen. M rete 0,21 dola. Donk rapidman m ap desann nan email mwen pou m al verifye, pa bliye. Se yon kay ki gen anpil sekirite. Ok, lè ou fè yon retrè, pou yo verifye se ou k ap fè retrè a, yo voye mesaj ba ou. Imedyatman w ap fè retrè a pou yo ka verifye èske se ou. Rapidman m al nan email mwen la, ok. Nou pral swiv pou nou wè, men ni, m pral chache mesaj la. Si l pa gentan la, m si e sèten li gentan la, m pral chache l. Ok, nou fè yon ti gade avè m. M ap tann mesaj la. Vwala, men ni yo di with your confirmation of Petron Pay. Sa vle di retrè konfimasyon de Petron Pay. Mesaj mwen gentan la. Donk se la yo di m ke vous avez demandé un retrait de votre compte. Cliquez sur le bouton ci-dessous pour confirmer qu'il était votre responsabilité. M klike rapidman la sou lyen sa. L ap voye m sou paj mwen otomatik epi retrè a gentan fèt lontan zanmi m. Sa vle di ke pa gen jwèt nan Petron Pay. Tout nèg ki nan lòt biznis yo, èske yo ba w prèv konsa? Èske yo ka montre w vre jan y ap fè kòb, y ap etire kòb la? Èske w konprann? Yo toujou gon konplikasyon. Toujou gon bagay ki prezante lè nèg la di w, wi w ap fè kòb, men kou pou retire kòb la gon bagay ki toujou ap pase. Enben zanmi m, nou menm nou gentan fè retrè a la men ni. Ou wè tout lòt yo acheve, sa yo di an atant. Donk la men ni, nou retire 985 dola la maten an bonè. Se ke vandredi a la nou te retire 1510. Donk imajine w la, ant vandredi a jodi a la w ap wè kantite kòb nou gentan retire. E tout kòb sa yo se kòb nou retire deja. Donk pa gen jwèt, pa gen jwèt nan bagay yo. Donk n ap vanse, n ap vanse epi rete an atant nan 10, 15 minit la, l ap rive. Donk si m fè, w ap wè m fè retrè sa nan 6 è 57. Donk talè konsa la m ap fè w konnen a kilè ke l rive. Babay, nou ap tann ou pou yon pwochèn nimewo. Babay, ici le leader Dodo.